Guys, move nouvèl, move nouvèl. Jodi a ki se 3 mas 2025. M konnen anpil nan nou pral di, oh, sa fi sa genyen l renmen pote move nouvèl konsa? Se pa renmen m renmen pote move nouvèl. M bezwen pou nou eklere, pou nou konnen sa k ap fèt, sa k ap di, pou nou ka fè preparasyon. Se poutèt sa m renmen ban nou tout nouvèl lan jan l tonbe a. Daprè yon memo ki soti 28 fevriye 2025. Memo sa la. Memo sa endike kounya la, aprè yon moun fin aplike pou yon benefis, si USCIS deny benefis sa, kounya yo genyen otorite, USCIS DIJ, pou yo ka voye NTA, NTA an ki se Notice to Appear, lèt pou ale nan kot devan jij, aprè ke yo deny. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ban m repete. Ban m repete pou w ka byen konprann. M ap ba w yon egzanp. Sou administrasyon Biden nan, si yon moun ou te gen yon green card 2 zan, sou 1 an edmi ou vin aplike, ou fil fòm 751 an, ki se yon removal of marriage condition. Ou mande pou retire kondisyon maryaj lan. Si ke ou te fil li avèk spouse ou, oubyen ou pa t fil li avèk spouse ou, ou pa te bay ase prèv ki montre ke ou still nan bona fide maryaj sa avèk moun nan, yo te konn deny, yo pa t konn voye lèt mande pou vin nan kot. Kounya la, apati de memo k sot sòti la, 28 fevriye an, imedyatman ke yo deny request pou retire kondisyon sa sou maryaj lan, USCIS gen otorite y ap just voye NTA ba ou. That's a bad news. Sa se yon move nouvèl, guys. E pa sa sèlman tou non, menm si yo ta sispèk ke ou fè yon aplikasyon pou green card, yo deny aplikasyon green card lan, ke ou pa t fè l byen, ke yo sispèk se te fraud, whatever it is, depi se denial, kounya la menm, daprè memo sa, you get an NTA, ou gen yon lèt pou al appear devan jij. Li pa t konsa lontan. Si nou menm ki te panse ke, oh, m ka fè aplikasyon an, m byen konprann, ou pa gen eksperyans, ou al fè aplikasyon sa, ou echwe, ou ka mete tèt ou nan gwo pwoblèm. Ki vle di, jwenn avèk yon pwofesyonèl ki konn sa l ap fè, ki fè sa deja, ki ka fè aplikasyon an pou ou, oubyen si w gen lajan, peye yon avoka, kite avoka sa jere bagay sa pou ou anvan ou jwenn NTA a. E m ap tou di w, anpil avoka kounya la, gen de kes yo p ap menm pran. An nou di ke ou fin jwenn notice to appear sa, kounya la menm apre yo deny kes ou an, w ap jwenn avoka ki p ap menm manyen kes sa, paske se NTA ki vle di yo mete w sou wout depòtasyon deja. Pa kite sa pase w, fè aplikasyon an, si w ka fè li. Depi ou vrèman pa konprann, jwenn avèk yon pwofesyonèl, jwenn yon avoka pou yo ka jere kesyon an. Se te Moj ki te pote ti nouvèl sa a pou nou, pou nou ka eklere, pou nou ka stay informed, pou nou ka rete enfòme. Mwen pa yon avoka, mwen pa ban nou legal advice. Mwen just renmen pataje. But, mwen fil fòm, nenpòt fòm imigrasyon. 718 749 60 16. Bye!